Hey, bonjou, bonswa. Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Nou konn vwa sa deja, nou konn vizaj la, nou konn moun nan byen trè byen. E sa fè bèl lirèt, m pa fè ti koze avèk nou. So, maten an, m vle fè yon ti pale avèk nou pou m di nou ke ann pran anpil prekosyon. M vle pale avèk mond lan espesyalman zanmi m yo, fanmi m yo ki se Ayisyen, k ap viv ann Ayiti. So m jis vle di nou maten an, kontinye pran prekosyon. Lave men nou. Se vre ke nou ka pa vle kwè nan kesyon de maladi kowonaviris. So m pa vini m fè pwopagann pou maladi men menm. M sèlman vle pale avèk nou pou m di nou, fè atansyon, jwe kat pridans nou. So, si petèt nou atrape l, se nou k ap viktim pou kont nou. M swete ke nou pran anpil prekosyon. Lè n ap sòti, evite touche yon seri bagay. E wè si n te ka itilize kach ne oubyen mouchwa, tankou jan anpil moun fè l. E sitou nou ta touche yon bagay lè nou antre, pa evite lave men nou, so se sèl fason nou kapab evite sa. Pran anpil prekosyon, respekte prensip dijyèn yo. So se meyè fason, se meyè fason nou kab sòti e anba maladi kovid 19 lan ki se kowonaviris. So se vre ke nou privilejye, Bondye ap pran swen nou, l ap voye zye sou nou kèlkeswa lè l ye an. Li still rete fidèl ansanm avèk nou. E m ap di nou pandan Bondye ap pran swen nou, nou menm tou nou dwe pran swen tèt nou. Gon grenn bagay ke Bondye pa ka deside pou ou si tout fwa ou pa deside. E Bondye fè pou ou sa ke ou menm ou pa ka fè a. Kidonk, si prekosyon se pou pran l, ou pa chwazi pran l, m garanti w ke Bondye pap ka fè anyen pou ou nan moman sa a. Se youn rezon ki fè maten an, frè nou, zanmi nou, pitit gason nou, moun ke nou renmen anpil la, Lestil pale avèk nou maten an pou di nou, pran prekosyon. Ok? Pran prekosyon, respekte prensip dijyèn yo e lave men nou, respekte mèt 15, mwen menm si m te nou m t ap pran 5 mèt. So, se tout konsèy mwen te gen pou nou maten an. Anpil lanmou pou nou. Moun ki poko abòne chanèl lan, so m konseye l fè sa. Abòne chanèl lan. Paske gen plis bagay ki gen pou vini toujou. E m pral panse plis pou nou, pou m ba nou plis satisfaksyon. Ok? Mwah! Anpil lanmou pou nou. Love you. Bòn joune.